Ok, mwen vin moutre nou ki kòman pou nou kapab moute sou sit la. Ok, nou pral nan Google, n ap ekri Welcome US. Ok. Dakò, n ap klike la. Nou wè m mete yon ti kaze pou nou. Nou wè m mete yon bagay pou nou. Pou n kapab idantifye l byen. Nou prale la. Klike sou li. Ok, nou prale la. Trè enpòtan. La, men platfòm nan. Ok, se la. Nou kapab tradui l si nou vle. An nou gade kòman l fèt. Se konsa l parèt sou ekran pa m nan. An n gade andedan l, konsa l ye. Entèfas la parèt konsa, ok. Asireman lè ke w ap ranpli l, mete yon email ki nòmal. Yon email ki nòmal, san pwoblèm, ok. Lè nou fin ranpli yo, fò nou toujou verifye èske nou ranpli byen, kòmsi anvan nou konfime l, nou voye ale, gade tout sa ke nou ekri yo avan. Kounye a la, klike la pou nou kapab tradui l. Ok, kounye a la, li gentan an kreyòl. Nou voye an kreyòl. La e la pou met non. Non, prenon, email, telefòn, peyi w ap viv, yon pakèt bagay, ayisyen oubyen, bon, ayisyen, kiben, venezuelyen, Nikaragwa. La, nou wè tout bagay yo. Sponsor Ozetazini, ok. Nou wè tout bagay yo. Si nou pa ka li l la, nou kapab moute sou sit pa nou an pou nou menm tou nou kapab li l. Pandan n ap gade videyo a, moute sou telefòn nou oubyen òdinatè nou pou nou kapab wè kòman mwen fè l. Paske se trè enpòtan. Nou ka li, nou ka fè ti li pou n gade byen. Ok. Sponsor Ozetazini yo ka rann li posib pou Kiben, Ayisyen, Nikaragweyen ak Venezuelyen jwenn sekirite ak refij. Ok, nou kapab gade byen, si n ap gade la. Nou wè, n ap desann, n ap desann. Si ou pare pou pa renmen, epi gade. Nou kapab gade la yo. N ap desann toujou. Bon, m eseye la mwen, pou m wè si m ap wè Ayiti. Ah, anpil peyi, se nou menm pou ki chèche, timoun. Se nou menm pou ki chache l. Bon, m mete 509 pou m wè. Yo pa ban m drapo Ayiti a. Se nou menm pou ki fè rechèch la, pou nou chèche l. Pou nou pran tan nou, pou nou chèche li. Ok, m pa moutre kòman pou nou ranpli l non. M moutre nou ki kòman pou nou moute sou li. Dakò? Si ou gen difikilte pou konprann anglè a, paske ou gen dwa se anglè k moute sou telefòn, sou òdinatè oubyen telefòn, w ap di sa epi m ap fè yon lòt videyo. M ap moutre ou kòman pou tradui li, kòman pou mete l nan lang ke ou bezwen lan, fransè, nan lang ke ou bezwen lan. Ok? Se trè enpòtan, timoun. Se trè enpòtan. N ap jwenn tout enfòmasyon yo la nèt. N ap jwenn tout enfòmasyon yo la. Tout enfòmasyon yo. Gid pou libere imanitè ak fòm. 1340 X. Patwone gid pou patwone nouvo veni yo. Ou wè la, yo di w gid pou patwone nouvo veni yo. Ou wè la, nou wè tout bagay yo. Pa sèl sa, mwen pa fè videyo pou montre nou kòman nan. M fè yon videyo kòman pou nou antre sou platfòm nan. Ok timoun. Nou pral vizite chanèl mwen avèk mwen. Vizite la, si w bezwen gen nimewo telefòn mwen, ou ka prale. Ou ka ale nan YouTube mwen an. Ok, ou ka ale nan YouTube mwen an, ban m moute sou chanèl mwen an. Sa se chanèl mwen an, pa bliye abòne avèk nou sou YouTube. Sone ti klòch notifikasyon an lè nou poste yon videyo pou kapab jwenn li. Epi toujou bat pou al nan deskripsyon videyo nou yo pou pran nimewo telefòn nou. Ok, nou prale nan Instagram nou. Ou ka ekri nou sou Instagram tou. M te pèdi kont mwen an, sa se nouvo kont ke m genyen ki se Mizou Rete Klè. M pa gen anpil abòne, nou ka al abòne avèk mwen sou Instagram. Epi kite yon mesaj pou mwen. M ap reponn nou, ok. Depi nou kite yon mesaj, m ap reponn nou san pwoblèm. Dakò? Alò se la m ap mete yon fen, pa bliye abòne.